Bonswa tout moun, bonjou, kòman nou ye, salut. Jodi a li m pote yon video trè tris pou nou. Kote ke mesye nan Brezil la li menm gen anpil dlo semèn sa. Lapli a li menm li bouche lapli ap tonbe anpil, kòm nou kapab wè nan imaj la. Dlo moute nan pi fò nan zòn yo. Zòn sa nou menm n ap gade a li menm se yon zòn ki pre São Paulo a, zòn sa li menm li rele Salto, ki tou pre São Paulo a, li menm zòn sa li menm li anvayi. Men se pa sèl zòn sa non, se pi fò nan zòn yo menm ki plen dlo konsa wi, kòm nou kapab wè. Oh, anpil dlo mezanmi, anpil dlo. Pa tout bagay kouvri ak dlo, gwo, gwo dlo mezanmi. Gen lòt sidad ki rele Itu tou, Itu. Sidad sa li menm li plen dlo tou, li anvayi ak dlo. Se yon gwo larivyè ki gen ki pase nan mitan lari an, larivyè a li menm li moute, li moute anpil, se sa k fè nou wè peyi a benyen ak dlo konsa. Paske la li menm, sa n ap gade la li menm, se yon pon pou moun konn pase a pye. Ou kapab wè dlo a li moute jis anlè nan pon an. Se bagay yo li, se tris nou pa wè anndan kay atè nan, anndan kay la. Dlo a li menm y ap antre. E dlo sa li menm li pran moun yo de sipriz, moun yo yo pa t konnen si lapli ta pral tonbe, yo pa t prepare pou sa. Dlo a pran tout moun de sipriz. Men gras Bondye pa gen twòp anpil moun ki mouri. Se plis bagay ki gate kay, gate machin, gate. Pi devan n ap wè anpil machin anba dlo, dlo a li menm li pran anpil machin, anpil moto, anpil tout sa li jwenn nan lari a, li pran ba anndan kay a moun yo, kòm nou kapab wè dlo a li rantre anndan kay la, ok, anndan kay moun yo. E dlo a li menm se kontinye ap kontinye monte, kòm nou kapab gade nan videyo a. E kòm n ap gade la, lapli a li menm li fè, li gentan fè yon bon ti tan li pase, men lapli a li menm li toujou ap kontinye tonbe chak jou. Bondye mete, li gentan gen menm yon semèn depi lapli ap tonbe. Se sa fè nou menm nou wè dlo a li menm li gwo konsa. Nou wè larivyè sa li menm, m kwè nou ka tande pale de li, larivyè sa li rele Rio Tietê. Se yon larivyè ki fame anpil nan Brezil la. Li pase nan mitan São Paulo a. Zòn sa li menm n ap montre nou la se Salto. Salto non zòn nan rele. Kounye a mesye m pral montre nou yon lòt pati kote dlo a li menm y ap fè anpil ravaj, ok. La mesye n ap wè gen anpil kay mesye ki dlo a li menm li gentan kouvri tèt kay yo, ok. E tout moun yo li yo te dwe yo gentan soti nan kay yo, elikoptè vin pran yo, gen kèk ki kouri a pye tou ki gentan kouri pete kouri. Men kote nou rete a li menm li pa gen pwoblèm sa, men sa se kote sa ravaj sa fèt la li menm se yon zòn ki rele Salto. Kounye a la se anpil ponpye ki pral vini la, anpil ponpye, elikoptè, lòt bagay ka pral vini pou ki ka ede moun yo, ok, ka pral ede moun yo. Wè anpil bèl kay, anpil bèl bagay, yo tout dlo a li menm li rantre nan tout. Gade, gade mesye, gade, gade. Tout kay sa yo tout anba dlo a. E sa se yon bagay li menm ki trè tris. Se pa de bagay moun yo pa pèdi non, moun, tout moun ki te gen televizyon, telefòn, tout bagay anndan kay la, machin, tout bagay menm, kabann, tout bagay, veso, moto, tout bagay yo, tout ret anba dlo an, labou, bagay, tout ap gate. Frijidè, vantilatè, tout bagay yo rete. Gade, gade, gade. Men li men la, li kay sa, li kouvri nèt, li kouvri kòm nou kapab wè, li kouvri 100% anba dlo a. Moun ki te gen bagay nan kay sa, non, sa yo pèdi tout, tout, tout. Mesye, m ap mande nou, nou kapab pataje videyo an ansanm ak lòt fanmi nou, lòt zanmi nou. Pou yo kapab wè imaj sa yo, paske se pa tout moun ki gen aksè sou imaj sa yo. Nou kapab pataje li, ok, silvouplè. E nou menm si nou ap mande nou kapab abòne nan chanèl lan tou, paske nan chanèl lan nou fè lòt fòm de videyo pou nou met ladan. Kapab abòne nan chanèl lan. Nou kapab wè se yon bagay li menm ki trè tris. Nou kapab wè anpil kay kouvri anba dlo an. E dlo a li menm se kontinye ap kontinye monte. Kapab wè dlo a li menm li kouvri tout bagay yo. Atè pon pase jis anlè. Dlo a li menm li kouvri pon yo. Sa li menm se yon sitiyasyon ki trè tris. Tout machin, tout moun ki te gen pou yo te pati, tout machin bloke, yo pa ka pati. Kote menm dlo a pase, li pran machin yo, y al avè yo, bagay. Kòm nou kapab wè nan imaj yo, se yon bagay ki trè tris li ye. Anpil poto kouran tou, yo kase, tout kouran etenn. A li menm nou kapab wè la se yon gran pon ki li ye, yon gran pon ki pase nan São Paulo an. Nou kapab wè dlo a li menm li prèske pran pon an. E pon sa yo li menm nou konnen isit la, se pa ti pon ba yo ye, se gwo pon wo yo ye. Yo gen menm 40 mèt pase anba yo, dlo a li menm li wo anpil. Dlo a li menm li gen menm 40 mèt, 50 mèt de pwofondè, ok. La li menm se yon ti plas li ye, lè w gade pa anba la, se anba, se konn se larivyè, wi mesye, se tèlman, mesye, jan dlo a li menm li anvayi zòn nan. Tout la yo kote n ap gade la, se pa yon larivyè, se yon lari kote a ye pou moun pase a pye, se yon bagay nòmal li ye, men gade, jodi a, ay la ap benyen ak dlo, mesye. Mesye, m ap di nou pa bliye pataje imaj la non, ansanm ak lòt moun yo, pou lòt moun kapab wè imaj tris sa yo. E pa de lapli non, mesye. Anpil dlo, anpil dlo, anpil dlo. Anpil dlo, mesye. Mesye, anpil dlo, mesye, anpil dlo nan Brezil la, wi. Araçariguama. É um trajeto que nós fazemos. Então, quer dizer, toda a água aqui de São Paulo aí, ó, caiu em Araçariguama. Né? Imagens captadas, teve vários salvamentos, pelo menos dois salvamentos. A cidade ela tem vários pontos onde virou ilha. Anpil dlo, mesye, anpil gwo dlo, wi. Imagens ao vivo. Kòm nou kapab wè la, li menm se, yo separe tè la an twa. Sa li menm se plizyè zòn. Chak pati sa yo se yon zòn yo ye nan peyi an. Y ap montre nou konparasyon an. La li menm se elikoptè k ap sove kèk moun, k ap ede kèk moun, k ap pran moun sou kay, k ap pran moun bò sou pye bwa, lòt moun ki sove yo. Kapab wè men la gen anpil gwo fabrik, yo tout anba dlo a. Tout poto limyè dlo a li menm li gentan byen wo. Men la li n ap wè se yon elikoptè, moun yo nan ti bato la. Sa li se yon lari wi, epoutan men nou wè moun sou bato sou li. Se tèlman gen anpil dlo k monte ke. Men kay sa yo li menm se kay ki gen plizyè etaj. Etaj anba yo li yo gentan kouvri ak dlo a. Se tèlman dlo a li menm li wo. Por favor, aí pede se, Juan, se você me pegar de helicóptero e a Record me der um bote, eu vou estar aí com o povo aí em Salto. Eu já coloco um bote e já fico aí. 3 horas, 12 minutos. É uma imagem, eu repito, claro. Lá foi uma outra proporção, número de mortos. Bagay yo se yon bagay trè tris wi mesye, gad kay yo tout kouvri anba dlo. Tá? Aliás, por favor, aí, pede aí que se, Juan, se você me pegar de helicóptero e a Record me der um bote, eu vou estar aí com o povo aí em Salto. Eu já coloco um bote e já fico aí. 3 horas, 12 minutos. Men gade kay sa yo non mesye. Dispara a câmera, Juan. Men nimerik sa yo, sa kay a granmoun wi, gran dam, gran ki gen kòb wi. Poutan dlo a, sa se yon fabrik sa ye, se yon izin. Sa yon izin li ye. Li benyen ak dlo. Exatamente. Pra onde a gente aponta a câmera, não tem como errar. Neste ponto aqui, a Defesa Civil de Salto e de Itu tá tentando retirar as pessoas com os botes. O problema, viu, Geraldo, como a gente mostrou agora há pouco, não adianta vir com remo. Infelizmente, a água está com bastante intensidade e força. Então, só barcos aí a motor conseguem vencer a força da água. Você vê neste ponto aqui que esse condomínio foi totalmente tomado pela água. Como você disse, a água não vai escolher aí se o cara tem mais dinheiro, não tem mais dinheiro. Condomínios de luxo, condomínios de baixa renda, todos aí sendo tomados pela água neste momento. Lembrando, viu, Geraldo, que eu parei em Salto, Sa li muito tris mesye, muito tris. Com bastante intensidade. Tris anpil. Lembrando até o posto da própria Polícia Militar e da Guarda Civil aqui de Salto, da região de Itu, também estão debaixo d'água, praticamente todo o Tout bagay anba dlo mesye, tout. tomados pela enxurrada. Nou wè nou pa yon machin men, men se yon peyi ki plen benyen ak machin. E tout machin yo li menm se anba dlo a yo ye, paske si yo t anlè, si yo t yon lòt kote nou t ap wè yo. E tèlman dlo a li menm li wo, li kouvri tout machin. Kay sa yo n ap gade a se kay ki pi wo yo, men lòt kay ki pi ba yo li, dlo a li menm li kouvri yo. E atè gwo pon yo ki jis anlè, men n ap gade, dlo a li menm li atake gwo pon yo. E gwo pon sa yo li menm yo gen gwo distans de dlo a ansanm avèk yo. Desculpa a expressão aqui, eu vou usar uma expressão forte aqui. Se eles tiverem vergonha na cara, eles vão ajudar esse povo aqui, porque a demonstrar Men gade, gade, mesye, gade, gade. Por onde você andou aqui, não tem condição, tem que La, kote k ap bimen, k ap kraze. Tem condição de morar ali, porque é um risco iminente, iminente de Men ni mesye, gade, gade. Ir embora. As famílias vão embora, porque, ó, olha como é que tá. Men ni gade la, yon kote k bimen, k ap kraze, se tèlman anpil lapli tonbe. Anpil kay kraze, bagay. Compraram, construíram, e a gente percebe que as casas foram construídas com carinho, as casas foram dentro de casa, elas foram, colocaram coisas de tudo, trabalharam muito pra colocar, não é um simples barraco com madeira, plástico, não, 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 as pessoas capricharam porque aquilo é delas, é o que é que elas têm pra ficar, é o que elas têm pra morar, é o que elas têm pra Tris wi mesye. Infelizmente, tá nisso. Olha aí, ó. Olha o cuidado, olha o cuidado desse piso. E na hora que eu entrei nessa casa, eu vou dizer que me deu medo. Mas as pessoas perderam o medo lá, Renato. O que eu vejo, o que eu senti lá no morro. As pessoas Gade, gade anndan kay la mesye. Benyen ak dlo. Tout bagay mouye, televizyon, tout bagay gate. Nan li menm fin konstwi ti kay li, ok. Agora, eles se acostumaram com aquilo. O medo que nós sentimos é uma coisa normal. Pra atravessar aquele barro, pra ficar em tudo quanto é lugar. Aí, ó, esse lugar aí, ó, dá uma olhada. Igual aquela criança, aquele bebê que tava numa casa que você entrou, onde a mulher do seu marido falou: "Nós precisamos ir embora." E a mulher vai embora. Bagay kraze. Olha, eu me despeço de todos vocês, eu, Renato Lombardi, essa grande equipe. Embaixo do Hamilton agora, tem o Cidade Alerta com o Bate. Daqui a pouco o Bate tá chegando aqui na tela da Record. Obrigado vocês pela grande audiência. Mesye, se videyo an sa, mesye, m swete ke nou renmen videyo a, menm ke se pa yon videyo pou nou renmen, men nou kapab pataje li, kite yon like nan chanèl lan pou nou, ok? E pa bliye abòne nan chanèl lan tou pou nou kapab resevwa lòt videyo yo. Abòne nan chanèl lan, pataje videyo an, kite yon like. E nou kapab wè se yon sitiyasyon ki tris anpil, mesye. Jan dlo sa li menm li monte sa, wotè dlo sa. Mesye, m di mèsi a tout moun ki gade videyo an, ke Bondye beni nou e a la pwochèn videyo, ok? Mèsi, valeu.